Zafè Gogo, Carel Pèdre epi Guy Wewe. 3 nèg ki soti nan depatman di Nòdwès, alòs nan diferan konte nan depatman Nòdwès, swa ki soti Pòdepè, Basen Ble, epi Lil de la Tortue ke Gogo reprezante. Vwala, se yon sitiyasyon ki fè le tour des réseaux, e pou nou wè kijan ke mesye sa yo a kouto tire. Èske la nou anfas yon sitiyasyon de 2 nèg ki soti nan menm depatman ki genyen de pwoblèm ke yo vle vin regle avèk tout moun sur les ondes pou tout moun gade? Èske se yon pwoblèm jenerasyonèl ke m pa twò kwè, pwobableman ke tout mesye sa yo, yo apateni sètènman de menm jenerasyon. Men il s'agit là de 3 mesye ki rive, tou lè 3 mesye yo trè enfliyan sou rezo yo. Jan n di la, se 3 nèg ki soti nan depatman di Nòdwès, ki etabli yo nan sid Florid, pli presizeman nan zòn Fort Lauderdale. E vwala, mesye yo vini la, yo tout ap travay sètènman nan zafè mizik, e y ap kreye de pwoblèm. E pwoblèm ki ap kreye yo, yo voye ban nou yo, jan w kapab konstate l. Mesye yo pale de Gogo, e Guy Wewe pale de Gogo, ki vini tou resamman. E Carel pale de Gogo, e Gogo li menm, li pa mete bouch li nan pòch li, misye pale anpil. E si m ap konstate, Gogo pale bokou plis ke mesye yo, e vrèman, Gogo k ap kesyone Carel Pèdre, èske misye se yon animatè? A, Gogo, monchè, e m ankouraje w pa rantre la, paske Carel s on moun ki fè vrèman anpil bagay. Pwobableman, lè n ap pale de animatè, e gen yon tandans de bon vye tan kote ke yon animatè s on moun ki genyen yon vwa melodyez, yon gwo vwa, yon bèl vwa kankou mwen menm, pa egzanp. E si se sa w ap chèche, ou p ap jwenn li nan Carel Pèdre. Si se sa w ap chèche, ou p ap jwenn li nan Gogo, nan Guy Wewe. Men sepandan, kesyone èske Carel se yon animatè, mwen kwè ke se ale two lwen, paske Carel se yon eleman ke mwen menm mwen dekouvri, ayè m poko rankontre, men mwen redekouvri misye depi an 2010, aprè tranbleman de tè la, nou sonje ke misye se youn nan moun ki te konn pote enfòmasyon Ayiti atravè lemond pa rapò a kapasite teknik ke l genyen pou l te konn fè sa. E nou wè misye nan anpil gwo sèn kote ke l ap fè prezantasyon de nenpòt evenman. Sa vle di ke se yon moun ki vrèman pase de tout prezantasyon. Admeton ke w ta gen nenpòt kesyon sou sa w vle, men kanta sa, ann respekte bagay sa. Dotan ke nou se korejyonè ke nou ye, nou tout sòti menm kote. Guy Wewe s on moun ki fè non l, jan w wè l la, se vre l te sou radyo Vizyon 2000. Kèlkeswa kesyon ke w ta ka genyen sou kapasite l, sa se ou menm, men nou tout dakò ke misye kreye yon non pa rapò a tout sa ke l fè deja yo. E ou menm, Gogo, ou fè non w nan Pòdepè, ou fè non w atravè rezo sosyo yo, e mwen menm, pèsonèlman, lè m te konn wè w nan Nòdwès e menm lè w te an Repiblik Dominikèn, ou gen yon kapasite danaliz ekstraòdinè. Ou gen yon nivo dèfwa de netralite ke ou te genyen a yon sèten moman. Se vre, sèjousi, ou yon ti jan plis gon kesyon de ki kote ou ye. Pwobableman ke se Sitiyasyon Ozetazini ki mande plis depans, plis yon seri bagay fè ke ou vin rive nan sla. Bon, nou toujou dakò avèk ou Gogo. Dayè, an pasan Gogo, fòk mwen di w, analiz ke m ap fè yo, se pa analiz ki pou ale o detriman de ou menm. Dayè, m pa konn si w konnen ke mwen menm Johnson Ducastre, mwen se moun Latòti. E rezon k fè ke mwen vin pale avèk nou, non sèlman ke nou sòti nan menm depatman, mwen swiv trajektwa nou tout, e fòk mwen di w, vini isit Ozetazini e notamman nan sid Florid e Fort Lauderdale, la, se kote ke mwen menm, nan fen ane 90, tout ane 2000 yo, debi ane 2000 jiska yon bòn pati ladan l, mwen te okipe sèn medyatik la nan Fort Lauderdale, nan Miami, nan Palm Beach County. Lè yo di w Johnson de Radio Univers, se te top des tops. Fason. Paske le temps est révolu, nou rive nan faz yon teknoloji trè avanse ke nou okipe au devant de la scène. E se sa k fè, kèlke tan de sela, mwen te wè Guy Wewe ki t ap pale ansanm avèk Wilfrid à un certain moment, misye Guy Wewe te di ke pa rapò a li menm e Wilfrid, yo menm ki enstale yo nan zòn sid Florid la, sa pote yon gwo limyè pou sid Florid, pou Miami, eksetera. E sa fè ke nou vin kapital konpa, kapital sesi, kapital sela. An, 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 an! Pa rive la, Guy. Ou sèlman vin sou yon teren ki te deja prepare pa dè moun, et non des moindres, et parmi lesquels mwen te ladan yo. E mesye Diaz yo ke n ap sèvi, ke l te Richie, ke l te Arly Larivière, yo tout se de moun ki grandi, lè m di grandi nan men nou, paske nou te gen mikwo alepòk, mikwo se te livre l te ye. Ki kontrè a jodi a, m pa menm konn poukisa, gen anpil goumen k ap fèt paske tèl moun bezwen pi gwo sòlda yon djaz avèk mikwo l, e mesye djaz yo ka rezoud pwoblèm sa a. Konfli ki egziste la yo, yo ka rezoud li paske ann dakò ke sèjousi se pa ni mwen menm nan mikwo m lan, ni ou menm nan mikwo pa w la ki ka fè yon djaz mache. Paske vwa tout bon vre a, nou konnen l nan men yo kounye a. Pa gen limit sa a. Dayè, si m anonse Richie, Arly Larivière, Pipo, nenpòt ladan yo, Kadilak, Bedjine, Anie Alerte, eksetera, pral vin nan yon antrevi avèk mwen, e otomatikman w ap wè m genyen dè milye, vwa menm dè santèn de milye de moun ki branche. Yo pa branche pou mwen, yo branche pou yo menm. Sa vle di ke se yo menm. Se fason pou m di ke atis yo pa bezwen kite nou rive nan nivo skandal, nèg ki reprezante tèl djaz, nèg ki pran mikwo k ap pale sèlman pou yon djaz, pou ap kreye de sitiyasyon ke nou pa bezwen ankò. E se sa ki fè ke konpa, nou wè kijan ke nou anpeche l mache sèjousi, paske genyen yon monopòl ke 3 ou 4 moun genyen, alò sitou de nèg ki soti nan depatman pa m lan, ki genyen yon sètèn notoryete, ke mwen felisite nou pou sa, ki chwazi de preferans jwe de mizik ke pwobableman yo touche pou djaz yo. Pa egzanp, Voye Monte pou Klass, pou Nu Look, oubyen pou Kadilak Bedjine, kounye a pou Anie Alerte, sa vle di ke ou pa tande kreyòl la, ou pa tande Vayb, ou pa tande Kai, ou pa tande okenn moun, se kòmsi pèsonn moun p ap fè anyen. Mwen di mesye djaz yo rezoud pwoblèm sa a. Evite kesyon konfli sa yo, ni kesyon peye moun pou pale de nou. Ki moun, ki animatè de radyo ou televizyon ou nenpòt ki moun, ki si l pa touche nan men Klass ki p ap jwe mizik Klass? Bon, si w pa jwe Klass, sa w ap jwe? Ki animatè ki p ap jwe mizik Arly Larivière yo, de mizik ki p ap janm fini? Si w pa jwe yo, sa w ap jwe? Ou konprann? Se yon fason pou m di ke atis yo pa bezwen peye. Lè yo te konn bezwen peye a, se te lè vrèman mikwo pa m lan te vle di sa l te vle di a. Men le temps est révolu. Nou pa bezwen sa. E an pasan fòk mwen di, menm lè yo te konn peye pou fè pwomosyon nan radyo, mwen te refize l alepòk, malgre li te nesesè, mwen pa t konn touche pou m pale pou pèsonn. M toujou vle ke fò m gen lalwa bouch mwen pou m fè analiz ki nesesè. Mesye, tanpri kanpe sou sa. Kominote sa nou wè la, li gen moun ki te fòme l, li gen moun ki te evre yo pou nou jwenn mann ke nou jwenn jodi a, de mizisyen, de djaz ki se pa konsa sa te ye, ke n ap sipòte oubyen n ap viv de yo. M swete ke yon pwochèn fwa, m ta kapab pase an revi yon pakèt moun ki te la, e vrèman de non ekstraòdinè, soti de premye moun ki te fè radyo nan kominote ayisyèn nan, radyo AM pa egzanp, avèk Carmelo Monestime, pase de nèg tankou Paz Touche m 12 nan radyo FM, festival konpa ou wè ki la k ap drene dè milye, vwa menm milyon de moun nan. Se nan nou menm jenerasyon sa a ke sa pase, se nou k te radyo, se nou k te pòtvwa, se nou k fè Laflorid sa l ye jodi a pou Ayisyen. Lè m di nou, mwen pa vle anògeyi, men se yon fason pou m di nou, wi se sa l te ye. Avan sa, kapital konpa a, se te New York avèk les Tabou Combo, Skah-Shah, Zen, avèk Fantoms, avèk j'en passe. Anpil, anpil, men vrèman anpil. Nou, kòmansan pa Top Vice nan Jazz Miami, e pou pote tout lòt sa w vin konnen yo. M pa vle twò long nan demach mwen an. Men mesye, pitye. Ankò yon fwa, m ap di jèn Gogo felisitasyon pou sa w reprezante. Nèg lakay mwen, fyè de ou. Men pa rantre nan vye polemik sa a. Bagay kesyone e Carel Pèd la, non monchè, pa fè m sa. Mwen m pa ka fè l, byen ke m nan jenerasyon avan Carel Pèd yo. Men, pou sa nèg sa a reprezante jodi a, se pa mwen l ye. E toubònman m pa kwè se ou l ye tou. M pa kwè se okenn lòt moun Carel sa l ye a deja. Sof ke mwen konsyan ke lè yon nèg reprezante yon djaz ki rele Klass, tout moun konvwate w, tout moun konvwate Klass, paske si w reprezante Klass, sa vle di ke ou de la classe. E se sa k fè ke m oblije chèlbè konsa, m pa ka pale de ou menm Gogo, yon modèl, epi pou m vin pale pa byen abiye, pa genyen bèl mont nan bwa mwen, bèl bagay. Non, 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 non. M pa ka pale de Gogo konsa, paske nèg la, li chèlbè vrèman tou natirèlman, mesye, ann ba l sa. Dènyèman, m tande Guy Wewe di misye se yon modèl, efektivman. Men, èske w ka detwone m, Gogo? M ap tann kòmantè tout moun ki branche. Non pa m se Johnson Ducaste pou Première Chaîne TV. Si ou renmen entèvansyon nou yo, e menm si w pa renmen yo, m ta swete ke w fè kòmantè Epi, swiv paj la. Nou wè ke moun yo manke follow nou. E eseye tanpri follow paj sa yo. Swiv nou. Epi, ale tou sou Facebook, ale sou YouTube pou kapab abòne w avèk nou. Se trè enpòtan e nou konte sou ou e nou sou TikTok, nou sou Instagram e trè pwochènman n ap gen bokou plis pou n pote pou ou. Fè m konfyans. E nou toujou nan faz fè esè yo jan ke n ap fè l la, men sepandan, se si ke dans le futur, n ap ba ou tout mezi nou. Non pa m se Johnson Ducaste. Merci infiniment. À la prochaine.